Ok, zanmi yo, se jan ke nou te pwomèt ou a, e ke nou pral montre ou yon manyè nan e premyè fason ke ou kapab akòde gita e nan nivo estanda. E alò, nou te gentan di ou ke e premyè manyè ke n ap montre ou se avèk e se apati de yon aplikasyon. Yon aplikasyon sou telefòn mobil ou. Donk, nou pral pase a laksyon e n ap montre ou kòman sa pral fèt. Ok? Ok, dakò. E piske nou konnen e piske nou konnen son gita elektrik manke pwisan, yon son gita elektrik manke pwisan e lè ke l pa anplifye. Alò, pou rezon sa, e aplikasyon an gendwa pa ka twò rekonèt son an, si e sèlman si w pa ta mete gita a pwòch, ou pa ta mete l pwòch telefòn nan. Alò, e si e sèlman si gita a deja anplifye, nòmalman l ap gen posiblite pou l rekonèt son an, pou l kapte son an pi byen, epi w ap gen posiblite pou akòde gita pi byen. Ok, nou pral pati. Alò, se deja pati, n ap gade, n ap gade ekran, n ap gade ekran telefòn nan. N ap gade ekran telefòn nan avèk aplikasyon an sou li. Ok, se kisa ke n ap fè? Nou prale dirèkteman sou e premye kle a kote k make E4 la. Nou tape men n sou li. Epi se konsa w ap wè, w ap wè e li menm li seleksyone epi avèk yon koulè ble. Epi se konsa w ap wè ti rektang lan tou, ti rektang lan li bò kote l. Alò li dirèkteman sou kle sa. E kisa n ap fè kounye a la? Nou ap sonnen kòd nou an ki se mi. Alò, lè nou wè E4 la, li sinifi mi, premye ti kòd anba a sa. Men ni, men ni sa. Premye ti kòd sa. Men, ki remak ke m fè? N ap gade egwi a. N ap gade egwi a. Lè m sonnen, lè m sonnen kòd la la. Egwi a li menm, li pa rive nan, li pa rive nan, n ap wè kote E4 la ekri anlè a, e li menm li anndan, anndan ba, ba e, e, vè la. Kounye a la, kisa n ap fè pou l kapab rive? Nou prale dirèkteman, nou prale dirèkteman nan tèt gita a. Nou prale dirèkteman nan tèt gita a. E, n ap pran premye kòd. Alò, n ap pran premye kle a li menm ki se kle sa, dènye sa n ap gade la. Epi n ap sere l. Konprann? Pandan n ap sere l, toutotan ke n ap sere l, toutotan ke n ap sere kòd la, se konsa n ap wè, e, n ap wè flèch la k ap mache. Alò, objektif, objektif flèch la li menm, se pou l rive dirèkteman nan, nan, nan mitan an, nan mitan ba. Ok? N ap gade, n ap gade, gade flèch la la. La nou wè li depase, li depase, e. Ok. La dirèkteman li, li nan mitan. Li sou li dirèkteman. Apati de la, Apati de la, nou kapab di kòd sa li menm, li akòde nan nivo estanda. E, ok. La, li fon, li fon vye ti deplase. Li fon vye ti deplase. Kisa n ap fè? Nou, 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 nou fon ti lache, lache kle a, nou retounen. Pou l, jis li kapab rete dirèkteman nan. Ok, vwala. Epi, lè nou gade anba a, lè nou gade anba a dirèkteman anba a, m ap montre nou. M ap montre nou. Lè nou gade, ok. N ap wè sa li menm ni 300. Ok, E 4 lan. Vwala. Sa yo tèlman sansib, yo pa ka tande okenn son ditou. Ok, m kwè 330, on bagay konsa. Sa vle di se nonb de ends e nivo kòd la li menm li ye, nivo standard. Donk nou pa bezwen twò rete sou sa. E n ap kontinye avèk dezyèm kòd. Dezyèm kòd la li menm n ap wè l make B3. Pa egzanp, la a li menm, nou prale dirèkteman sou dezyèm nan. Lè n tape men sou li, nòmalman n ap wè li afiche imaj ble a. Epi, n ap wè ti triyang lan toujou rete menm kote a. Si n ta vle odisyone l tou, nou ka jis tape men nou sou triyang lan. Epi w ap tande ki son l bay. Men, se pa, piske se pa avèk zòrèy n ap akòde, flèch la ap endike nou lè ke l rive. Sa vle di, si gita a te ba anpil, e ou kapab ap sonnen gita a, ap sonnen kòd gita a, ou pa ko janm wè yon nòt afiche. Men lè l pre, w ap wè flèch la kòmanse ap balanse nan limit sa yo la. N ap wè flèch la ap kòmanse ap balanse limit sa yo. Si e sèlman si n ta wè flèch la depase limit B3 a, li ta vin la, kareman, lè sa a, ou pa nan si ankò, li kòmanse pral pran do, ou konprann? Sa vle di ke pa gen si dyèz, men li gentan depase. Sa vle di ke fò n kapab konprann aplikasyon an byen. Depi w wè l gentan depase ba sa a, la a, li mande pou n desere l, paske si nou kontinye avèk li, kòd la kapab brize, l kapab kase. Ou konprann? Sa vle di ke li sipoze rete dirèkteman o milye. Donk, nou pral pran dezyèm kòd, se menm jan m te fè talè a. Nou prale nan gita a, nou ap pran dezyèm kle sa tou. N ap pran dezyèm kle sa. Nou ka wè vrèman. Ok? Sa se premyè, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm. Sa vle di m pa bezwen retounen ladan l pou m esplike nou sa menm jan. Donk, yon moun ki se yon, m ta di debitan ki pa ko konnen ditou kòman kòd yo òdone, sa se premyè kòd, sa, alò kle sa pou premyè kòd, pou dezyèm, pou twazyèm, katriyèm, senkyèm, epi ensi de swit. Vwala. Kounye a la nou annafè avèk dezyèm kle epi dezyèm kòd. Donk, nou pral wè kòman sa ap mache. Donk. Alò, lè m ap sonnen si la, lè m ap sonnen si, nou ka remake ki kote flèch la ye. Ok. Nou wè kote l ye kounye a? Vwala. Donk, nou ap, n ap sere l. N ap sere li. N ap sere l jiskaske l rive nan mitan. Se jan n ap gade a la. Sere kòd la. Vwala. Jan n ap gade a la, piske li nan mitan la, nou kapab di kòd sa li nan nivo standa. Kisa n ap fè kounye a la? Nou jis ale sou twazyèm kòd. Ale sou twazyèm kòd la, n ap wè li se G, n ap wè li se G3. Ok? Vwala. Lè n sonnen twazyèm kòd, flèch la pa ko menm bouje menm. Li pa ko menm bouje. Kisa n ap fè? Nou gen pou nou sere l, n ap fè menm ti bagay la. Tank l ap kapte son an, l ap tande l, epi se konsa l ap mache. Nou ale? A, m gentan depase la, m depase. Kisa m fè? M gen pou m retounen. Retounen. Vwala. Kote m ye a la dirèkteman mwen, m panse ke m nan bon bò a la kounye a la. Mwen nan bon bò a. Ok, ok, vwala. M kapab kite l la. Donk, il suffit ke m estime ke twazyèm kòd mwen gentan bon. M pa gen anyen m pral fè ankò la, m ale, m pral nan katriyèm. M prale nan katriyèm. M prale nan katriyèm. Katriyèm nan li isit la. Sa vle di ke nou gen premyè kòd ki se mi, dezyèm nan se si, twazyèm nan se sòl, epi katriyèm kòd nou rele re. N ap wè l ekri 2, epi 2 3. Vwala, n ap wè l ekri 2 3. Donk, n ap wè 2, 3 afiche anlè tou. Kounye a la, nou gen pou nou sonnen katriyèm kòd nou nan gita ki se re. Katriyèm kòd. Ok. Katriyèm kòd. Men m pa ko menm wè flèch la bouje menm paske li pa ko ka rive nan nivo sa. Ou konprann? N ap wè yo gradye. Li pa ko ka rive nan nivo re a. Kisa m gen pou m fè? Sa vle di, nan nivo l ye la pou mwen menm, li kapab yon do dyèz toujou. Alò, byen antandi, lè ke l pako kapab rive nan nivo estanda, sa vle di ke se nan nivo bemòl li ye. Nou ta kapab di ke li nan nivo do dyèz. Ebyen, m ap sere l. M ap sere katriyèm kòd mwen. M ap sere katriyèm kòd mwen. Ti pasyans. Ok. E m ap sere katriyèm kòd mwen. Opa. Ani? Epi voye je nou. Voye je nou, n ap wè flèch la ap mache. N ap wè flèch la ap mache la. Flèch la ap mache. Konprann? La m dirèkteman m nan bon bò a la. M nan bon bò a. Konprann? Ya. M nan bon bò a. M kite l la. Bon, rapid, trè rapid, epi n ap pase nan, n ap pase nan katriyèm, n ap pase nan oh, m fè yon gwo erè. Se nan katriyèm mwen te ye, kounye a la nou pral pase nan, n ap pase nan senkyèm kòd. Senkyèm kòd nou ki se la. Ou konprann? Nou tape men nou dirèkteman sou, ok, vwala. N ap wè sa li menm li se A. N ap wè sa se A. A 2, yon bagay konsa. 20. Sa vle di se la. Konprann? Donk, nou n ap fè menm bagay la pou li. N ap fè menm bagay la. Bon, la petèt m kapab on sòl dyèz la. M pako nan nivo la menm. N ap wè flèch la pako menm parèt menm. Ou konprann? Sa vle di l jis anba. Li rete l poze l anba. Kounye a la l kòmanse ap monte, l ap monte. L ap monte. Ok. E la m gentan ta vle menm depase. M fè on ti retounen. M pa vle ni bemòl ni dyèz. Bon, kote m ye a la. Ok, m nan bon bò a la. M nan bon bò a. M kapab kite l la. Bon, kounye a la nou rete on sèl kòd. Nou rete on sèl kòd ki se kòd mi grav la. Paske nou konnen gita gen 6 kòd, li gen yon mi egi epi li gen yon mi grav. Finalman, li se sizyèm kòd tou. Li sizyèm kòd, dakò? Kounye a la, n ap fè menm pwosedi a pou li menm. Nou tape men n sou li. Chak lè, chak pou nou akòde yon kòd, nou sipoze tape dwèt nou sou li. Sinon, li p ap mache. Ou konprann? Nan aplikasyon ki sou telefòn mobil la, ou tape men w sou kle, ou konnen kòd la ale ladan l. Sa vle di ke yo tou nimewote. Kounye a la, n ap pati pou mi. Epa! N ap tande son sa yon ti jan vrèman grav, men malerezman, e malerezman, li pa ko kapab rive. Ok, la, m petèt kapab nan yon mi bemòl, sa vle di re dyèz. M pa ko nan mi. Se pou rezon sa a, kounye a la m bezwen fòk li rive nan mi. Kisa m ap fè? M sere l. M ap sere l jiskaske l rive. Ou konprann? Lè l rive, depi l rive nan mitan an, ou te gentan tape men w sou li, ou wè e li menm ki afiche, ou bon, ou nan bon bò a. Ou konprann? Vwala. Nan sizyèm kòd. N ap gade la, n ap wè kote l ye, men ni. Konprann? Sizyèm. Ok. Kounye a la, apati de la, apati de la, kounye a la, m kapab di, bon, gita m nan, li sipoze akòde nan nivo estanda. Konprann? Alò, m ap montre nou tout pwosedi yo nèt. Paske ou kapab akòde avèk apati de zòrèy ou, ou kapab akòde apati de yon telefòn mobil, ou kapab akòde avèk yon akòdè ke w achte pou sa menm, e ou kapab akòde tou sou yon pedal. Ou konprann? Sa vle di ke gen pedal ki gen akòdè sou yo, tèlkòm pa m nan gen akòdè sou li. M ap gen pou m montre nou tout manyè sa yo. Sa vle di ke mwen vle anseye elèv mwen yo pou yo soti pwofesyonèl. Ou konprann? Sa vle di ke m pa vle kòmsi al pou elèv mwen yo, si yo ta bay yon gita yo di yo akòde l pou yo pa ka akòde l. Non, m pa vle sa. Alò se pou rezon sa a ke mwen ap ban nou tout fason, tout fason jis aprè, jis avan ke nou antre nan lòt detay. Oke? E brèf, kounye a la m kapab di konsa, si m vle jwe, m ka jwe. Kisa k pase? Nou konnen enstriman a kòd, lè w fèk akòde l, e gen kèk fwa, gen kòd ki konn fè ti deplase. Se youn nan rezon ou sipoze teste l tanzantan. Kounye a la, m kapab fè yon ti gade ankò pou m wè èske kòd yo te rete nan nivo a. Bon, finalman, mi te gentan fè yon ti deplase. Konprann? Mi gentan fè yon ti deplase. M mete l nan plas li. Si gentan fè yon ti deplase tou, m mete l nan plas li. Enstriman a kòd se konsa yo ye. Oke. Nou gen sòl. Sòl deplase nèt, li vin jis nan fa dyèz. Hein? M mete l nan plas li. Re dyèz deplase tou. Re dyèz deplase. Ah ah, m ap di re dyèz. Re deplase. Re deplase, ok. Tout kòd yo nèt te fè yon ti deplase. M mete yo nan plas yo. Ok. Ok. Pa egzanp, la. N ap tande m fè, ala m kenbe do majè nan nivo preliminè. M fè sòl 7, m fè do ankò. M fè fa, m fè do ankò. Epi m fè sòl. Kòd yo pa vle, pa ko vle fin ret dakò. Ok. Ok. Alò, il sifi ke m pase 3 akò sa yo, 3 akò de baz sa yo nan gita a, m santi ke yo sonnen byen, m kapab di, bon, gita m nan akòde, ou konprann? Epi kounye a la, nou kapab di konsa, m ap fèmen aplikasyon an, epi gita nou akòde. Donk, se te ti videyo sa m te pote pou nou pou jodi a. M espere ke tout moun pral byen aplike l. Alò, nou konnen moun toujou aprann pa yon lòt moun. Donk, pa kapab gen egoyis nan sa. Si nou te renmen ti videyo a, pataje l pou mwen. Epi, j'aime, like, e pataje l. Dakò? Se te zanmi w, Maestro Jovial. Bon bagay. Anfòm, epi tchaw! Pou yon lòt videyo, pa twò lontan. Epi plèk plèk.